Aprè Etazini fèk sot atake Iran kounya la, Prezidan Donald Trump fèk sot pale. Si w poko abòne la, abòne la paske nou pral pale de kisa l te di. Nan speech prezidan, si w te wè speech lan, fè m konnen kisa ke w panse de speech la, mete l nan comment lan pou mwen. Mwen menm, mwen twouve ke li vrèman weird pou on moun fin atake yon peyi yon moun, apre sa kounya se lè w fin bonm peyi moun nan, ou vin mande moun nan ou vle lapè. Se tankou ou rantre lakay mwen la, ou fin kraze kay mwen, apre sa ou vin di m ou vle zanmi m. Kisa sa vle di? Se konsa m wè l. Di m nan comment section nan kòman ke ou menm ou te wè l. Iran, li menm, li fèk reponn Etazini. Li di Etazini, ou kòmanse, nou menm, n ap fini. Sa k konprann, konprann. Nou menm Ayisyen, nou konnen sa s on gwo menas sa fèt. Si w poko abòne, abòne. Pataje mesaj la. Voye videyo a ba fanmi w pou tout moun avèk zanmi w pou yo konnen kisa k ap pase nan mond lan. Pase mond lan cho. Bagay yo tèt anba. Ale.